Papa, sa w sot manje la a? Men papa, m pral eksplike nou, men papa, men pran kamera. Papa, di moun yo kisa k sot nan spaghetti sa w sot manje la. Ah, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Yes. Men ni, nou toujou ap mande m, Bon jan spaghetti. Kòman fè m di m sot Okap? Enben men ni, se papa m ki moun Okap. Kote w soti Okap, papa? Limonad, Lenbe? Limonad, limonad, limonad. Fèk men fèt limonad, se fèk lòt jou la. Oh, se te manje spaghetti a tou? Wi. Ah, ok, papa, pale a moun yo, papa. Ah. Wi, nou konn manje, nou fèt manje bon spaghetti la. Konnen lè m ap di m fèt 83, tout moun di se pa 83 m fèt, papa, m tande 43 zan m genyen. Moun ki pa vle wè m yo di manti, e 43 zan m genyen. E pa vre. 43 zan. 43 zan. Wi, yo di e pa 83 m fèt vre, manti. Enben, Wous gen 43 zan. Wous gen 43 zan tou, wi. Yo di ak de nesans mwen m chanje. E pa de koze non. Bon, m sot fete 39 an m la. Moun yo fin anraje sou Facebook la, yo di manti m ap fè wi. Wi, yo di e pa 43, e pa 43 zan w gen, rizèz, mantèz. Yo di s on ti granmoun mwen ye, papa. Yo di m s on ti granmoun, papa. M tande s on ti granmoun 43 zan m ye. M tande m granmoun, m pa gen 39 an vre. Wous pa gen 39 an, Wous pral fete 39 an le 30 out li menm. Yeah. E nan bouch moun Facebook m konn laj mwen, m konn tout afè m. M pa konn anyen, m pa konn anyen mwen menm. Yo dezyèm papa men sa e papa di vini. Yo toujou ap mande pou men de nèg mwen yo. Jèn jan wi. Papa, papa. Wi. Papa m wi. Ou wè de mesye yo, de jèn jan. Gade yo, gade yo. Sa w pote mwen la pa? O kann. Mèsi anpil wi cheri m nan. Mèsi papi. Wi. Papa w nan jwèt a moun. Epi gri, grimèl sèlman l pran. Li pa renmen fanm nwa non. Sèl madanm nwa papa m te gen. E Maud, that's it. M pa janm konn papa m gen fi nwa ankò non. M pa konnen yo konn gen fi nwa ankò pa. Bon, konn gen. Ou konn gen fi nwa? E sèl Maud m te konn kòm fi nwa. Aprè sa tout medam yo m wè grimèl, cheve long yo ye. Nèg lèd renmen grimèl. Epi gade, fanm papa m ap pran. Papa m gon seri de fanm timoun e mwen k ap ban nou zen an. Limena, bèl fanm, bèl cheve. Medam yo, ou te gen Marianne, bèl fanm. Bon manman m menm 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 bagay sa, m pa ka konprann bagay sa. E nèg Okap yo okipe fanm byen. L ap okipe fanm byen. Jan w wè l lan la. Yon seri de fanm m pa konn kote l jwenn avè yo. Lè l pote yo ba ou, ou wè gwo. Sendy di, men fanm sa yo fanm pou m ta frape. Kot papa m jwenn ak fanm sa? Lè w te mete mennen manman met nan li, Modeline. Li te, so de medam sa yo panse gen menm non Maud avèk Modeline. Epi li ansent yo menm lè, li pran yo prèske gen menm non. Papa fò di moun yo e mizisyen w te ye tou wi. Pa mete gwo mizisyen nan ki djaz ou jwe pale moun yo. Non yo konnen sa, yo konnen sa. Yo konnen sa deja? Moran Ferdinand se te gwo mizisyen. Gwo mizisyen sitou. Domèn Ideyal. Wè, Domèn Ideyal. Wè m pa janm bliye. Lè papa m ap ba w istwa, Domèn Ideyal. Domèn Ideyal. Wi. Lè nou te nan Domèn Ideyal se gwo koze. Lè sa m te nan Etoile du Soir. Etoile du Soir de Momo. Pa bas ou jwe papa? En bas. E basis wi papa m ye. Basis. Basis m te konn jwe. Wi, gwo mizisyen wi pitit mwen. Ou gon moun ki tap pede kontakte m wi di l te bezwen fon pwogram avè w. E vre? Wi, m pa sonje non mesye sa. Ah, souman se te, souman de Franck René. Franck René. Li di li te konn jwe avè w, li vle fon pwogram avè w, men li vle pou m la. Wi, di sa. Nan Enfraza, yon bagay konsa li te vle fè pwogram nan. Wè, nan Enfraza, tout di sa, tout di m sa. Tout di m sa. Bon, kounye a. E pa tripotay, pa nou di m monte sou do l. E pa tripotay m ap fè sou mesye a. Menm chita kote m nan. Menm chita la. Se sa mesye a fè pou vi l wi. Pran fanm wi. Oh oh. Hey! Papa m se moun k ap kite lakay la 4 è di maten. Lè fini fanm yo renmen l. M pa konn sa fanm yo jwenn, men yo damou. Fanm sa yo tèlman renmen Moran sa. Ah m ap kite lakay la 4 è di maten, fò l gentan kite kay fanm kote l te mete m nan pou l pase kay yon lòt fanm. Bon, m pral ban nou sa k pi bèl la. Lè Maxi antre. On kouzen papa m. Maxi. Maxi pote bagay pou papa m. Kay madan papa m. Wè ou wè figi w, pase yo ka panse manti m ap fè sou ou. On tonton nou, on kouzen papa m ki te rele Maxi. Li t ap viv aletranje. Li marye avèk yon nyès, on dam papa m te avè l, se dam sa ki elve m nan, prèske elve m. E dezyèm manman m, m pa sonje si nou te sonje gon lè m te fè on, nyès li an te vini, Jacqueline te vini nan bagay movie m t ap fè a, nou wè m t ap kriye, m te anbrase l, m t ap kriye a. E moun sa yo ki elve m, papa m t avèk madanm sa. Lè Maxi rantre se kay madanm papa m nan avèk tout nyès madanm nan ke kouzen papa m nan te marye avè l la e lè kouzen papa m nan desann. Lè yo pote bagay pou papa m, pomad, bagay, sesi sela, papa m pa fè malèt pou lòt fi a ladan yo. Papa m leve a 4 è di maten pou papa m gentan al pot bagay yo ale kay lòt fi kote lòt fi a ye m pa konnen ki fi l te ye a pou l pote yo ale. Mariane menm leve m a 4 è di maten an kòm timoun. Men papa w prale. Kouri al di papa w bezwen pomad, m wè l pran tout pomad yo l pral pote ba lòt. M pa sonje non moun li te konn di m nan. Bay tèl moun, tèl moun. Kouri al di papa w pomad ou fini, ou bezwen pomad. Men men menm kòm yon gwo egare, m leve vre, m al devan pòt la, m annik wè papa m, m ba papa m yon akolad, m bo papa m, m di papa m oke a pita. Lè m tounen, Mariane di, sa Morane di w? M di l pa ban m pomad la non. E mwen, Maxi te gen yon seri de ti pomad li te konn pote ki santi bon, ou sonje? M kwè pa Success ki sa sa yo te konn ye. M pa sonje, but Maxi te konn pote yo. Mwen menm m kouri devan pòt la, m bo papa m. Papa m se yon moun ki te yon idòl li te ye pou mwen lè m te piti paske m pa t leve a manman, se papa m ki elve m, se kòmsi se sèl papa m mwen te konnen vrèman, m te gen kòm paran. Ou konprann? E se yon moun ki pase mizè avè m anpil anpil tou, so lè m rive devan pòt la m jis di papa m, Papa, w ale? Papa m di, wi m ale. Sa w fè granm maten sa w gentan leve a? M di m te vin di w babay. Papa m fè, o o, al kouche tifi. M bo papa m, m tounen. Blonde di, kot pomad la? Papa m pa ban m pomad la, m mande l li l pa ban mwen. Wè, bay fanm la pot pomad la. Bay fanm wi, sa pou Morane fè pomad sa yo. Kot Morane ba la pomad yo? Nan kè m mwen di, mezanmi, nan kisa moun yo ap mete m? Morane, ti lepè sa pa jwe non. Oh. An ki fè nap joure anba live sa la mezanmi. Nap joure la. Antouka papa, ou pral limonad la al Okap. Si w jwenn Okap nan vil Okap la l pi bon mwen nèt. Yon ti bagay m bezwen. M fè yon bèl ti bagay Okap. Yon bèl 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 ti bagay Okap. Gen kote ou ka fè bèl ti bagay Okap. Wi. M pap vann Blonde Light sèlman ladann nan. M ap achte lòt krèm, lòt machann pou m mete ladan. Gen kote ou ka fè bèl ti bagay Okap. M ap vann krèm tout moun ladann nèt. Paske gen moun se krèm lòt yo pa sèvi a Blonde Light, se krèm lòt medam yo yo sèvi. Wi. So m pa pral mete Blonde Light sèlman, m ap mete tout krèm. Bagay la ap rele Blonde Light, but m ap mete lòt krèm. M ap vann krèm tout moun sou nèt la nèt. Moun Okap nou pral gen krèm tout moun ki sou entènèt la nèt. M ap vann krèm tout moun ki sou entènèt la nèt. M panse w pa t vle bebe. M ap vann krèm tout moun nèt. N ap vann krèm tout moun. Sèl si yo pa vle vann mwen. Si yo pa vle vann mwen, se yon lòt afè. Sa w panse cheri, n ap vann krèm tout moun oubyen n ap vann pa nou sèlman? Tout krèm nèt. N ap fè yo fè yon sèl. Di tout krèm nèt, n ap fè yo fè yon sèl. Tout krèm pral Okap nèt, n ap met krèm tout moun nèt. M tou di medam yo sa, medam ki gen pwoblèm avè m sou nèt la pou krèm yo, kòmanse chache pri an gwo a mwen. Paske nou pa pral vann krèm yo menm pri a Okap, oke? M ap antre a tout krèm yo, ok. Paske gen moun se a krèm lòt moun yo sèvi, yo pa sèvi a Blonde Light. So si yo pa sèvi a Blonde Light, fò m ba yo lòt krèm yo. N ap met krèm tout moun nèt, nèt, nèt alawonnbadè. N ap met krèm Nerline, depi yo vle vann mwen. Si nou pa jwenn yo, se ke yo pa vle vann mwen. Men depi y ap vann mwen an gwo, y ap ban m a bon pri pou m ka vann nou li a bon pri Okap, paske m konnen Okap son pwovens, krèm yo p ap vann menm pri an. Menm Blonde Light la, m p ap vann yo menm pri an. M ap ba yo a. Kòman fè se kounya w ap. E ou k ap voye bagay ban mwen la a? Moun nan wè m live wap voye bagay ban mwen. Genlè lòt moun pou m voye achte nan men yo vre. Yo gen dwa pa vle vann mwen non. Kounye a la m ta rele Shell Kreyòl m di l m bezwen vann Shell Kreyòl krèm li yo nan Okap. L ap di m, hey bouzen pa rele telefòn mwen. Sa bouzen sa vin rele telefòn mwen la. Pa fout rele telefòn mwen. Lè li menm t ap di m, poukisa w ap rele telefòn mwen? Mwen t al dèyè vòlè biznis mwen, m ap fout vann ou krèm. Ou benyen krèm mwen pou al fè maji? Y ap joure m pou yo pap vann mwen non. E lòt moun pou m fè achte pou mwen wi. Pou m fè lòt moun. Moun Okap pa renmen chanje koulè. W ap fè fot piti. Wè, Widji di konsa, Widji di konsa, limonad pi bon toujou, peyi a vyèj, epi kouran 24 sou 24. Genlè limonad pou nou fè l papa. Limonad 15 minit a kapital la mezanmi, sa pa anyen depi yon moun bezwen l li pral pran l. Limonad kouran 24 sou 24. Non cheri e biznis map fè, map vann krèm tout moun. Si n pa jwenn krèm on moun, krèm Tati Vovo, krèm Carole Bak, krèm Nerline Laurent, krèm Shell Kreyòl. Kiyès ankò? Kiyès ankò k vann krèm sou nèt la? Miss Jolie. Depi w vann krèm, m ap achte nan men w. Wi, e tout moun se, chak moun gen yon krèm nan yo. Oh oh, chak moun gen krèm yo renmen. Se yon boutik krèm m ap fè, m ap vann lòt krèm lòt etranje tou, peyi etranje. Se yon boutik, yon beauty supply m ap fè. So m ap vann tout bagay.